Nan Radyo Kiskeya li fè 4 è. Se konfime, nou pap tande vwa sa ankò sou band FM nan. Liliane Pierre Paul kite nou lendi 31 jiyè 2023 a aprè yon malèz. Yon nouvèl ki boulvèse peyi a espesyalman près ayisyèn nan. Akote travay li kòm jounalis, Liliane Pierre Paul te yon sitwayèn angaje. Atravè divès batay li mennen, Liliane Pierre Paul se yon pèsonalite ki make pasaj li nan peyi a espesyalman nan près ayisyèn nan. Angajman li te pran depi nan jenès li lakoz li fè fas ak anpil moman difisil, pran baton, prizon, egzil pou n site sa yo sèlman. Si jenerasyon aktyèl la ak jenerasyon k ap vini an ka louvri bouch pou di sa yo vle ak sa yo pa dakò, se gras ak yon ekip pèsonalite ki te gen pami yo fanm vanyan sa a ki pa t janm bat ba devan vyolans tout kalte l te konn sibi. Aprè depa rejim Duvalier a sou pouvwa a, nan lane 1986, Liliane pa t sispann goumen. Fwa sa a, jounalis la t ap lite pou laprès fèt yon lòt jan nan peyi a, yon fason pou pèmèt fanm ak gason k ap viv sou ti bout tè papa Desalin nan viv yon vi miyò. Li pa posib an 1993. 7 an pli ta, nou abòde yon lòt faz nan evolisyon peyi a, nou abòde yon lòt faz nan batay pou demokrasi a ki eksprime l yon lòt fason. Se kapasite manm nan laprès yo pou yo sène reyalite sa a ki li menm pral debouche sou evolisyon demokratik nan peyi a. Nan lane 1994, ekip sa a ki te gen ladan l Liliane Pierre Paul, Marvel Dandin, Sony Bastien ta pral mete kanpe Radyo Kiskeya, yon radyo pandan egzistans li ki sibi plizyè atak. Ou konnen tout sa k te pase 21 desanm nan, bon gen anpil ba men gen anpil wo tou, kòm nou benefisye de yon gwo mouvman de solidarite, sa soulaje nou anpil, e m ka di w pandan yon jounen nou pa gen tan pou n menm reflechi a sa k pase a tèlman ke gen moun ki antoure nou. Aprè Sony Bastien, lanmò Liliane Pierre Paul se yon kou di pou Radyo Kiskeya. Absans Liliane Pierre Paul pral gen gwo enpak sou radyo a, selon direktè jeneral la Marvel Dandin ki pa kache tristès li. Gen de grav konsekans disparisyon sa a sou Radyo Kiskeya. Tou senpleman n ap eseye rete dyanm, n ap eseye rete solid pou nou fè fas a sitiyasyon sa a. Dimanch 30 jiyè 2023 a, se te dènye fwa oditè ak oditris 88.5 lan t ap tande vwa Lili sou band FM nan. Liliane Pierre Paul pran nesans nan dat 16 jen 1953, 70 lane, se ak laj sa a prezantatris Jounal Katrè ak emisyon Enterè Piblik la kite nou.